W ap pran pòz limena, ou sòt, ou pa konn li. Lè yo ekri w se vòz w ap voye. Ou pa bouri la? E pa pou dat manman w bon ti kay pay kann ou pa janm ka retire ladan. Epi w ap di si yon nèg pa ba w 3, 4, 5 mil goud li pa ka kouche w. Ou pa bouri la? Tonnè kraze m gen anpil limena Sendomeng la depi w poko ba yo kòb pou yo voye bay pitit yo an Ayiti. Jou sware sa atè pou dòmi ou pa ka dòmi sou kabann nan non. Sa w di m la a? Oh oh depi jou samdi a rive la w ba yo 3000 goud oubyen 4000 goud la m pap ba w manti menm kiyè yo pa kite w met nan bouch ou non. Tonnè kraze m gen anpil jèn gason nan Sendomeng se pa fòt yo non si nou wè yo pa ka met pye yo an Ayiti. Sa w di m la a? Oh oh ou jèn gason wè pou w zwav ak 3 4 5 pitit nan Sendomeng epi w panse w ap ka met pye w an Ayiti? E pa sa bouri pou bouri pou m wè w ak on chyen kiyès k ap gen pi bèl antèman nan Sendomeng. Tonnè kraze m nan moman la limena Ayiti yo kòmanse eklere tou wi. Sa w di m la a? Oh oh depi limena Ayiti ap pale avè w mawozo Sendomeng premye bagay yo di w ou pa ka mete on ti minit pou mwen silteplè se kòmsi Ayiti pa gen minit.